N ap gade la yon sitwayen, medam, mesye, ki vin patisipe nan manifestasyon ke popilasyon Nipwaz la ap fè lendi 17 novanm 2025 lan. Donk sitwayen ki, an kapab di, kopye imaj komisè Jean Ernest Muscadin, kote ke li gen yon am M50 an katon nan men l, li gen yon am o nivo de janm li, epi dèyè do li genyen CG. Mwen pa gen viza, mwen pa gen paspò, mwen pa gen okenn kote m prale. Se sa k fè m ap batay pou Ayiti. M pa gen lòt peyi. Donk pawòl komisè Jean Ernest Muscadin. W ap gade sitwayen an la. N ap gade la yon sitwayen, medam, mesye, ki vin patisipe nan manifestasyon ke popilasyon Nipwaz la ap fè lendi 17 novanm 2025 lan. Donk sitwayen ki, an kapab di, kopye imaj komisè Jean Ernest Muscadin, kote ke li gen yon am M50 an katon nan men l, li gen yon am o nivo de janm li, epi dèyè do li genyen CG. Mwen pa gen viza, mwen pa gen paspò, mwen pa gen okenn kote m prale. Se sa k fè m ap batay pou Ayiti. M pa gen lòt peyi. Donk pawòl komisè Jean Ernest Muscadin. W ap gade sitwayen an la.